Beni nou. Bondye beni nou. Kòman nou ye? Kòman nou ye, zanmi m yo? Kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ak Jezi nou anfòm. Se zanmi nou, Islène Joseph Sainte. Se zanmi nou ki te pase. Mwen pase pote ti videyo sa pou nou. Jodi a ki se 30 desanm 2020. Pa rete jou ankò non, zanmi m yo. Nou konprann? Dakò? Mwen pase vin pote ti videyo sa pou nou. Yon siy de la rekonesan ki se jodi a ki fè. Jodi a 30 desanm e mwen te kreye chanèl mwen an 30 novanm. Jodi a fè chanèl la yon mwa. Yon mwa. Se poutèt sa mwen pote ti videyo sa pou nou, pou m di nou mèsi. Pou m remèsye nou, sitou pou ou menm. Ou abòne. Sitou gen nan nou ki abòne, ki voye moun vin abòne avè m. Mwen di nou anpil mèsi, ke Bondye beni nou. Mwen p ap janm sispann gen larekonesans avè nou. E m ap di w mèsi tou, ou menm ki poko abòne, ou menm ki abòne deja, mwen remèsye w, mwen di w anpil mèsi. Kontinye abòne, kontinye voye moun vin abòne avèk chanèl la. Dakò? Pou ka kontinye wè tout sa zanmi pa ou ap fè. Dakò? Mwen renmen nou anpil. Kontinye abòne. Kontinye abòne. Voye moun vin abòne. Deja yon like. Ban nou pous la. Ekri kòmantè yo. Bondye p ap manke pa beni w. Dakò, fanmi mwen yo? Dakò, mwen renmen nou anpil. Mwen di nou anpil mèsi. Chanèl la gon mwa, nou fè m rive a 31. Mwen gen 31 abòne. San konte mil konbyen moun k ap gade m. San konte vibrasyon. Mwen gen mil konbyen tanbeng. Mwen di nou anpil mèsi. Ke Bondye beni nou. Mwen p ap janm sispann renmen nou, dakò? Mwen pa renmen nou poutèt abòne a non. Mwen te renmen nou deja. Pa bliye m di nou Bondye plase m sou tè a pou m renmen nou. Dakò? Ebyen ok. Mwen kite nou la. M te di nou m pa t ap rete. Mwen te pote ti videyo sa pou nou. Pou m te ka di nou mèsi. Jodi a ki fè chanèl la yon mwa. Nou gade m, nou pwouve m nou gade m, mwen di nou mèsi. M pa t panse sa non, nou gade m, nou ban m like, nou ekri kòmantè, nou voye, nou abòne, nou voye zanmi nou abòne, e nou konpati la. Mwen di nou anpil mèsi. Ke Bondye beni nou. Dakò? 2031, ke Bondye beni nou. M tou swete nou bòn ane 2021 dans le nom de Jésus. Amèn. Di m resevwa l, kilonswa tès nan lavi nou, espere ane a k ap antre a, pa pè, pa krent, se p ap menm bagay. Dakò? Pa met nan tèt ou, pa fè panse, pa fè dout, pase dout pa itil moun anyen. Ane k ap antre a, li sou kontwòl Bondye. Dakò? Ane a k ap antre a, li sou kontwòl Bondye, li pa sou kontwòl nou. Dayè, nou pa mèt tèt nou. Dakò, zanmi mwen yo? Ke Bondye beni nou. Mwen kite nou la. Dakò? Tchaw! Bòn nwi, byen dòmi avèk Jezi. Voye je sou timoun mwen yo pou mwen. Ou menm ki gen timoun, ou menm ki poko gen timoun, kwè ke depi w sou liy nan, Bondye ap vizite w. Dakò? Ke Bondye beni nou. Mwen di nou mèsi anpil, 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 anpil. Ki abòne a chanèl la, ki ekri kòmantè, ki deja like yo. Mwen di nou anpil mèsi. Muito obrigado. Muito, muito obrigado, mes amigos. Paske mwen pa gen sèlman ayisyen ki abòne, ki ekri kòmantè. Mwen gen anpil blan tou. Mwen gen blan ki abòne, k ap gade m tou. Fò m di yo mèsi. Muito obrigado, muito obrigado, meus amigos. Você que gostei, que deixa like, que inscreve no canal. Muito obrigado. Continua, continua gostei, continua deixa like, continua inscreve no canal, pro meu canal ficar.